W ap gentan wè l, yon bèl, yon gwo gòl konsa. M ap gentan wè l, paske lè m fin la, e manje m pral manje. Non, pa kesyon de manje, pandan m ap eksplike match lan, ou ka moute la. Non, non, e pa konsa. Non, monchè, ou kopye twòp. 2 a 1. Eksplike pèp la sa k te gen. Depi w pale, mwen k pale. Non. M ba w pale pou mwen. Non, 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 non. W ap moute sou YouTube, zanmi, pou w klike gòl Vinicius la. Kimberly, nan moman kote ke m ap pale avè w la, m avèg. Ou mèt fè sa w vle, m avèg. M avèg, m avèg pou 30 minit. Sa vle di, menm si m moute sou YouTube, m pa pran anyen, wè. Men telefòn nan la, m pa wè anyen. Sa vle di, donk, eksplike pèp la. Monchè, Real Madrid fè yon trè bòn premyè peryòd. Yon trè bòn premyè peryòd pou Real. Se vre, dezyèm peryòd la te mwen bon pa rapò avèk premyè peryòd la. Men, 10 premyè minit match foutbòl la, Vinicius te trè an janb. E dayè, gen 2 aksyon. Mwen li yo bay meyè jwè. Se defansè ekip Rayo Vallecano ki fè entèvansyon pou anpeche Rayo pran gòl. E Real Madrid pral louvri skò a la 30èm minit de jeu, yon pas de l'extérieur de Vinicius pou Mbappé ki te eksantre sur la gauche. Epi misye fè yon kwochè, yon kwochè ki favorab a li, jan Julian Alvarez te jwenn, te fè yon kwochè ki te favorab avè l. Li mete le jeune dans le vent epi li fè frap la, se te 1 a 0 pou ekip Real Madrid la. E Real pral fè 2 0 an 4 minit aprè, a la 34èm minit de jeu, yon pas de Modric. Mwen menm, e se la, lè n ap pale de aspè statistik, ah, tèl nèg fè 12 pas, 13 pas, 20 pas, 40 pas yon sezon. Mwen menm, mwen toujou rantre nan lojik pou mwen dedramatize bagay sa, pou mwen, bon, se pa le vrè mo, pou m relativize bagay pas la. Bon, kisa pas Modric lan gen pou wè a pas desizif? Mwen m klè wi, se pa, li pa yon kesyon de gòl Vinicius lan non. Dayè m toujou ap diskite sa avèk Roody. Se yon pas Modric bay Vinicius, ki pa gen anyen kòm danje. Dans un premier temps, misye rantre anndan sifas de reparasyon an. Li sòti anndan sifas de reparasyon an. Sòti li sòti an, yo pa ka pran balon nan pye l. L ap fè chema avèk balon an. E li ap jwe avèk defans lan. De lè l ap rantre anndan sifas la premyè fwa a, l ap sòti se jwe l ap jwe avèk defans lan. Nèg yo pa janm kapab pran balon an nan pye li. Jiskaske lè l rantre pou yon dezyèm fwa anndan sifas lan epi l fè pasman de janb lan e defansè lan misye vire kou toupi paske misye pa wè kòman ke Vinicius li menm l ap vire sou li. Epi misye fè sipèb gòl sa. Se yon fim w ap rakonte la? Ya, se yon fim wi gòl sa ye papa. Sa se yon fim wi, sa k fè m di w fò w al gade l wi papa. Si w pa gade gòl sa papa, w p ap konprann sa m ap di a non zanmi m. Se yon fim li ye menm wi gason m jan bagay la, jan gòl sa ye a. Misye fè yon trè bèl gòl. E 1 a 2 0 pou ekip Real Madrid la. Men gòl ekip Rayo Vallecano an, se yon trè bèl gòl tou, yon 1 2, epi misye fè yon sipèb frap. E se la mwen menm mwen gen pwoblèm avèk liga a. Yon liga pa ka gen Real Madrid, pa ka gen Barcelone, epi se VAR ki pral valide yon gòl travèse liy. Sa vle di pa gen gòl lay teknoloji. Espay se nan rago chanpyona k Men li, nan, li nèg yo pa ka fè chanpyona jan. Li bay 200 000 dola. Li pa 200 000, 3 milyon dola monchè. 200 000 dola. 3 milyon dola li ba, pa 200 000 dola. Se ke non, li pa posib. Se pa sezi li pa achte l. Non, li pa posib. Men li pa posib ou di monchè. Men yo gen avantaj yo. Non, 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 li pa posib. E pa ka VAR ki pou al deside sou sa. VAR pa, VAR la pa la pou sa non. Bon la teknoloji a, depi la travèse li vibre la, mont la vibre. Men sa se klè. Sa se sa. Chanpyon la gen, yo gade boul la pa abit la se mont la, li montre nèg yo, li di mont la pa fè anyen. Nan dezyèm peryòd la, Real Madrid te mwen bon. Se vre Real Madrid te jwenn 2 sitiyasyon, youn avèk Vinicius, youn avèk Mbappé. E pas de Modric, e tou lè 2. Gen youn Vinicius ouvri pye l, aksyon sa fèt 67 minit de jeu. Men le pwoblèm avèk ekip Rayo Vallecano a, Rayo Vallecano te manke dan, te gen plizyè jwè ki pa t la. Ou santi menm lè yo gen balon, dayè yo te gen 63, misye pa t la. E malgre yo te gen 63 pousan pozisyon de bal, men se te kanmenm yon ekip ki te manke dan, ki te manke dirèk. Lè l rive nan dènye pati tèren an, yo pa t bon ditou. Donk Real Madrid fè yon trè bòn premyè peryòd. E dayè se nan premyè peryòd lan 3 gòl yo fèt. Dezyèm peryòd lan, ekip lan pa t pouse Real a bout pou te gen yon reyaksyon de Real. Se pa t yon match fame, men sa k te pi enpòtan an, Real Madrid bat 2 a 1. M wè tout dezyèm mitan an. M wè dezyèm mitan an. M wè Bellingham fè yon trè move match. Avèk anpil dechè nan jwèt li. Si nou bezwen dechè an Ayiti, Bellingham ka ba nou. Ki koze sa? Kòm nou gen anpil dechè. Men, Bellingham, misye te rate 2 dènye match yo. E sa k fè l gen dechè sa yo? Non. Bon, te wè dechè yo tou? Se pa sa k fè l gen dechè, men m ap tante ba w. Genlè lè Real ap jwe fò m voye SMGRH al ranmase fatra. Tèlman gen dechè nan jwèt Bellingham, m ap voye SMGRH al ranmase fatra. Men Bellingham se pa yon jwè ki jwèt li gen dechè non, sa gen dwa rive yon match foutbòl misye mwen bon. Ki pwoblèm li gen? Sa se chak jou pou l bon? Ah monchè, bon, Messi konn pa bon chak jou. Ah men ki pwoblèm ou gen? Vinicius konn pa bon chak, bon Vinicius la menm gen 3 mwa l pa bon. Se pa chak jou non, sa e 3 mwa.